A di jiskaprezan, manje sa poko kwit toujou? E kounya m met dlo diri a nan dife wi, Chachou. Ou pa ka tann? Epi an pasan, konbyen gode diri ou te mete? M te mete 3. Poukisa kesyon sa a? Kòman e 3, kòman e 3 gode? E pa 2 gode m te di w mete? Pa fè m bagay konsa, Chachou. M di w m mete 3 gode diri, m fini. Ok, lòt gode a pou kiyès? Pa fè m bagay konsa. Tout lasent jounen w ap plenyen, plenyen, plenyen pou manje. Oh! Hey manman, kòman w ye la? En en, en en, ou pa bezwen vini sè m, pa vini. E sa? Sa vle di nan 3 gode diri, nan 3 gode diri, se youn edmi ou ban mwen? Chachou, manje pap fini non. Tout lasent jounen w ap pale, pale pou manje. Fèmen je w pou m ka priye sou nouriti an. Jan 3 vèsè 16, Mèsi Bondye paske w ba nou nouriti sa a. Kontinye beni nou pou n ka toujou genyen. E Amèn. Ou fin priye, Chachou? M granmoun wi, m priye jan m vle wi. Dayè sa ki esansyèl la m fè l, m envite Bondye nan manje an. Kiyès sa k ap frape nan pòt lan la? Ou te gen randevou ansanm avèk moun la? Non, m pa t gen randevou ak moun nan. Ou pa t gen randevou ansanm avèk moun epi pòt la ap frape? Kiyès sa? Chachou, si pòt la ap frape, m pa t oblije gen randevou ak moun. Depi pòt la frape, fò m gen randevou avèk yon moun. Mwen mande kiyès sa, Rose? Mande kiyès sa? Kiyès sa? Mwen menm wi kouzin. Kòman kouzin ou an? Rose, kisa m di w? Kòman sa, Chachou? M pa di w pa mennen kolonn fanm ou yo la, kolonn gran boulon w yo, m pa di w pa mennen yo la. Kounye a se nan moman m ap manje, e lè sa li wè l te ka vin la. Ou pa t la lè m t ap pale avè l nan telefòn nan, m te di l pa met pye l la? W ap di w pa la wi. Kòman pou m di m pa la? Di w pa la, Rose. Di w pa la. Bon moun nan ki t ap frape pou m di m pa la? M ap fè l antre, Chachou. A, w ap fè l antre, pa vre? Pa gen pwoblèm. Chachou, kote w pral a manje a la? M granmoun wi. M granmoun, m fè sa m vle ansanm avèk manje m. Vanessa pitit, ou kwè m te di w pa vin la? Lè m te rele w la, e nan zòn nan m te ye wi. M tou pase wè w. Anben antre non. Kouzen, kòman w ye la? M anfòm wi manman. Kòman sante a ye la? Kòman Vanessa m di w m anfòm. Gade yon tchanpan mesye m fin di w m anfòm wè lè w ap poze m kesyon sa w ye? Kisa w ye? Epi silvouplè si w pa gen kesyon ankò al fè wout ou. Tèt chaje. Paske se yon priyè m t ap fè la ou annik frape a la ou tou detounen m nan priyè a. M ka patisipe nan priyè a tou? Nan ki priyè? Dayè ou pa batize ou pa manm legliz. Kòman w pral fè patisipe nan priyè? Nan ki priyè sa? Al fè wout ou mwen silvouplè manman. M gon pipi k kenbe m la ou ka prete m bafou m pipi silvouplè? Ki twalèt? Twalèt la okipe. Jesus, Kouz m ale tande. Jesus. M ale. Trè byen. Depi manje fè sal kwit nan kay isi an pou 1, pou 2, te gentan gon fanmi ki te bezwen vini. Kraze men nou. Men moun Lagonav sa yo, nè boule m. E pri nou pran. Kouz, m te bliye. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman ou bay la.